Nou t ap raple Repiblik Dominikèn li pibliye lis sa ki genyen pèsonalite piblik ak chèf gang ki pa gen dwa mete pye yo sou teritwa l. Desizyon sa li rann piblik ayè dimanch 16 avril la. Prezidan dominiken an Luis Abinader fè konnen okenn nan moun sa yo pa gen dwa rantre nan peyi l pandan l eksplike rezon ki pouse l pran desizyon sa ki konfòm ak konstitisyon peyi l epi ak kèk lwa ak lwa sou imigrasyon yo. Prezidan Repiblik Dominikèn nan te deja fè yon lis soti 7 septanm 2022 ki te gen 12 chèf gang ayisyen ak non ansyen premye minis Claude Joseph ladan l. N ap raple desizyon sa a pran aprè vizit sekretè deta annapre ameriken an an Repiblik Dominikèn semèn ki sot pase a. Plis eksplikasyon ak Jos Varin. Yon lòt fwa, Repiblik Dominikèn sòti yon lis ki gen plizyè pèsonalite piblik ak chèf gang ki p ap ka mete pye yo sou teritwa l. Se prezidan dominiken an menm, Luis Abinader, ki fè anons lan ayè dimanch 16 avril la. Li fè konnen tout pèsonalite ak chèf gang ki sou lis sa p ap kapab antre Sendomeng. Desizyon sa pran nan mwens pase yon mwa peyi Etazini te drese yon lis ki gen ladan divès gwo chabrak ayisyen. Kidonk, sitiyasyon an vin pi konplike pou pèsonalite sa yo ki te deja anba sanksyon Etazini ak Kanada. Nou kapab site non moun ki nan lis sa e ki deja anba sanksyon peyi Kanada ak Etazini, Youri Latortue, Gracia Delva, Litz Quitel, Rodolphe Jaar, Bredy Charlot, Kesner Normil, Evans Paul, Assad Volcy, Jean Tolbert Alexis, Victor Prophène, Laurent Salvador Lamothe, Richard Lénine Hervé Foucan, Rony Célestin, Gary Bodeau, Espérance Pierre, Charles Kiko Saint-Rémy, Chérif Abdallah, Arnel Bélizaire, Salim Succar, Reynold Deeb, Nenel Cassy, Bertho Dorcé, Antonio Cheramy alias Don Kato, Steve Caroli, Frantz Cole, Jean Mardochée Vil, Fritz Désiré, Dieudonné Day, Romel Bell, Joaquin Pierre, Johnson André alias Izo, Manuel Salomon alias Mano, Joselito Petit Homme alias Ti Makak, Carlo Petit Homme alias Ti Makak, Elan Luckson, Germain Stephenson alias Gaspillay, Albert Stevenson alias Juma, Julme Ernst alias Ti Grèg e Roodly Ethéard alias Sonson La Familia. Prezidan dominiken an te tou jistifye rezon ki fè l pran desizyon sa a. Li site atik 128 anndan manman lwa peyi l lan ki entèdi etranje antre nan peyi l depi se yon desizyon enterè piblik. Konsa, lwa jeneral sou migrasyon yo, ki se 285 04, anpeche tout moun ki gen kazye jidisyè oubyen ki reprezante yon menas pou sekirite nasyonal ak pou enterè repiblik la mete pye nan peyi sa a. Desizyon sa a pran pou ranfòse ansanm sanksyon Nasyonzini te pran kont sitwayen ayisyen yo ki gen dwèt yo tranpe nan zak vyolans ak ensekirite nan peyi Dayiti. Desizyon sa a pran kèk jou apre vizit sekretè deta annapre ameriken an, Wendy Sherman, nan peyi Repiblik Dominikèn. N ap raple nan dat 7 septanm 2022, Luis Abinader nan yon kominike te deja sanksyone 12 chèf gang ak ansyen premye minis Claude Joseph pou pa met pye lakay li. Kominike 22 018 la te chita sou menm enstriman jiridik yo tankou lwa sou imigrasyon ak atik 128 nan konstitisyon an. Pèsonalite ak chèf gang ki nan lis sa a p ap kapab rann yo kay vwazen menm jan ak nan peyi Etazini ak Kanada. Jos Varin, Caraïbes FM.